Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Cuisine Olanda retounen back nan kay la avèk yon ti videyo maten an. Li pote pou nou yon krèp sale. Ak kisa l pral prepare krèp sale sa? Sa se farin mwen. Sa se ti bè mwen. Epi la m gen 3 ze. Men ni. Sa vle di ou pa bezwen kòmsi fòk se ze jòn, li ze blan. Se toujou ok. La mwen gen lèt mwen, men lèt mwen. Mwen vide l nan po. Epi mwen gen yon ti poud lay. Men ni. Epi mwen gen yon ti sèl tou piti. Epi mwen gen yon vye ti poud e levadura m pral ajoute ladan li. M pral kase ze a mete nan bòl la. Kounya la men 3 ze a m fin koupe l mete nan bòl la. Mwen retire jèm ze a. Kounya la m pral mete bè a fonn. M pral mete l chofe nan microwave pou l fonn. Epi m pral itilize machin sa li menm pou m prepare pat la. Rete branche. Kounya la m pral bat ze a. Epi kounya la m pral ajoute tout ti bagay yo ladan. Mwen ajoute bè a m te mete fonn nan. Epi m ap ajoute ti sèl mwen. Epi m ajoute yon ti poud levadura ladan. Epi m ap ajoute yon ti poud lay. Mwen ajoute yon ti poud lay ladan li. M pral fè yon ti mikse l, apre sa m ajoute lèt la. Kounya la, m ap ajoute yon kantite lèt ladan l. Apre sa, pou m ajoute farin nan. Apre sa, Kounya la m ap ajoute yon ti farin pou m mikse l toujou. M ajoute tout farin nan ladan l epi m ap mikse l. Men pat la m t ap prepare a, men ni nou wè kòman l sòti. Se li menm m t ap prepare pou m al fè krèp sale a. Kounya la m pral prepare fas lan. E m pral kite sa repoze, m ap prepare fas lan. Rete branche. Ok, diran krèp la li menm, mwen mete l fè ti repoze a. Kounya la m pral prepare fas lan. Pou m ka fè krèp, pou m ka mete l anndan krèp la kòmsi se yon pate ou t ap fè. Epi ou menm k ap gade ti videyo sa, pa bliye abòne a chanèl Cuisine Olanda. Ban m yon like, pote yon ti ankourajman pou mwen nan kòmantè nou yo. M ap tann nou menm ki pral fè sa. Kounya la, m pral ajoute yon ti lwil tou piti nan chodyè a. Epi, men vyann lan. Sa li menm se vyann bèf, vyann moulen, vyann bèf. E mwen toujou lave yo, jan m toujou di nou an. Paske lè vyann nan te nan glas, ou pa sipoze kòmsi kuit li konsa. Epi kounya la, m pral ajoute ti epis mwen. Mwen toujou gen ki tou prepare, m ap ajoute ti epis ladan. Mwen fin ajoute ti epis la, kounya la m ap ajoute yon ti poud origan, men ni, ladan. Epi m ap ajoute yon ti poud pèsi sèch ladan. Epi yon vye ti priz poud jiwof tou piti ladan tou. Epi m ap ajoute ti poud piman sa ladan. Epi m ap ajoute yon ti bout sitwon sou vyann lan. Epi m pral ajoute yon vye ti kal magi paske pa tèlman fò nan magi. Men ti kal magi m pral ajoute ladan lan, m kraze l ladan. Epi m pral ajoute yon vye ti kal sèl ladan paske m pa vle pou l gen twòp sèl. Epi m pral ajoute yon ti kras moutad nan fas la. Sa vle di ti fas mwen la prepare vrèman gou. Men m fin mikse tout bagay yo ladan. Nou wè kòman li ye, men ni. Epi san m pa bliye ajoute ti kal bè mwen ladan. M pral mete l sou dife, epi m ap vin prepare zonyon. M ap vin rache zonyon avèk ti piman dous la pou m prepare fas la. Vyann nan apèn sou dife a li menm, mwen vin rache piman avèk zonyon an. M gen 2 zonyon, m gen yon ti kal piman ki tou piti, ki melanje ak yon ti piman vèt ladan l. Si w gen plis piman, ou ka toujou ajoute. Men zonyon avèk piman mwen fin rache. Jan mwen di nou an, ou ka toujou ajoute plis piman dous. Se li m ap mete, m mete pi fò zonyon. Fas la li menm la, l gentan ap prepare sou dife a, byen santi bon. Talè nan yon ti tan m pral ajoute zonyon an ladan l. Epi m ap kite l enjoy li sou dife a. E ou menm, jan m di w la, pa bliye, se abòne w yo ki pral ban m yon ti ankourajman avèk kòmantè w yo, avèk like ou yo. Pa ezite fè sa. Fè de twa zanmi w, fanmi w wè chanèl la. Epi konsa ede m pataje l pou w ka fè pati kwizin Olanda. Men vyann nan ki sou dife a, ki ap enjoy li sou dife a. Byen santi bon, lè m di w li santi bon an, pa manti. Epi talè m pral ajoute zonyon ladan. Lè m fin prepare krèp la, krèp sale a, m ajoute fas la anndan l. Se pa de gou non l pral gou. Rete branche. Mwen ajoute zonyon an ladan. Avèk piman an, m fè ti brase. Men fas la l fin prepare men ni. Nou wè kòman l ye men ni. Kounya la m pral prepare krèp la. M pral prepare krèp la epi pou m ka mete fas la anndan l. Rete branche mes amours. Men farin nan la m pral prepare kounya epi sa se pwalon mwen m pral ladan l m ap prepare l epi sa se plato m lè m fin prepare l pou m mete li. Rete branche. Kounya la m pral ajoute yon vye vye ti tak lwil tou piti nan pwelon an, tou piti, epi m ap ouvè l ladan l pou l pran tout kò pwelon an. Apre sa, pou m ajoute krèp la ladan l. Yon ti tak lwil la ladan l, m pral retire li. Apre sa, m pral ajoute pat la ladan li menm, epi pou m ouvri li, n ap wè kòman l ap sòti. M fin retire ti tak lwil la ki te ladan l lan. Kounya m pral ajoute yon louch, yon louch pat la. Epi m pral ouvri l. Muévalo bien. Kounya la m pral vire l bò. Men ni sa se lè m fin vire l bò, nou wè kòman li ye. Epi m pral rale l m mete l nan plato a. Eso tiene que. Sa se yon lòt ankò ki nan chodyè a. Pues, no le dejaron ni las ampolletas. Que mira usted los minutos. Chak mwen fin met youn nan chodyè a, mwen vire l konsa, nou wè kòman pou tout pran, jistan l sèch. Epi mwen ajoute chak sou de, mwen ajoute yon ti tak lwil ankò, mwen refè menm manyè la. Kòt sale a mezanmi, men ni. Epi m ap fè toujou, sa vle di chak sa m ap fè m tou pa oblije montre nou yo, depi nou te wè premye a, m ap fè menm chanjman an pou tout nèt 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 nèt. Byen santi bon la. Epi men lòt la ki sou dife a la. Kounye a la, sa se yon lòt ankò. Men kòman l sòti. Sa se dènye ti grenn nan ki nan chodyè a la. Se dènye ti grenn nan. Sa se li, lè m fin fè tout nèt ki nan plato sa. M pral ajoute fas la nan youn pou m montre nou kòman m pral manje l. Epi se konsa. Men youn nan krèp sale a kounye a mwen mete nan plato a. Kounye a la m pral ajoute yon ti kras fas ladan pou m ka montre nou kòman, kòmsi lè w ap manje l, pou w plwaye li. M fin ajoute ti fas la, kounye a m ap ouvri l ladan li. Ti fas la byen gou, byen santi bon. M pa t ajoute pat tomat paske e pa pat tomat la k ap fè l gou. Epi tou pa bliye abòne a chanèl la pou mwen silvouplè mes amours, abòne. Kounye a la m pral plwaye li konsa. Sa depan de jan w vle plwaye l. Fè l fon woulo, ensi de swit. Men nou. Men nou, nou wè kòman l sòti? M pral koupe l la avèk yon kouto epi kiyè epi pou m manje. Pa bliye ou menm ki t ap gade ti videyo a, abòne avèk chanèl la silvouplè, gen lòt ti bagay k ap vini toujou. Epi mwen envite w manje avèk mwen. Mèsi, se te zanmi pa w Cuisine Hollanda ki te lakay ou jodi a. Tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.